Move bagay pou nèg kanpe pou di wi, m ap konplote kont vagabon sa yo. 9 vòlè an tèt on peyi, konplisite avèk klas politik pouri, avèk anbasad pouri, pou on peyi y ap lage l nan on twou. Epi kounye a yo pa vle ke nou di nou fatige. Nou fatige. Nou fatige e nou vle chanjman. E fòk nou jwenn chanjman. Donk si nèg yo vle met manda, bon okontrè m ap di yo silvouplè met manda. Di Guy Philippe ap konplote, paske se mwen k di nou l. Se pa moun ki voye di nou l. Mwen menm mwen di n m ap konplote. Ou mande yo met manda dèyè w? Wi, yo mèt met manda. Lè yo pa met manda, m pa alèz. Di yo met manda yo a. Genyen direktè depatmantal Sid la, nan nòt la, nou pa konnen si. Li nòt la pou nou. Alò, nòt lan di, m ap li an franse, m ap tou li an kreyòl, sa w panse? Alò, direktè depatmantal Sid la ekri, alò, ta ekri yon nòt a direktè polis nasyonal la. Li di direktè jeneral, moun k ap ekri w la a, li ekri w, li voye enfòmasyon sa a nan biwo w, Paske gen yon kesyon d'urgence, d'ordre sécuritaire nan depatman an. Enben gen yon bann rimè k ap sikile ki di gen yon pakèt moun ak zam nan zòn kot sid la nan depatman an. Sèvis ransèyman depatman an gen tan verifye e nou wè ke nèg yo la vre. Mesye yo se anviwon 33 nèg ki lourdement arme. E yo baze yo nan zòn Tibiwon, nan zòn Lèzanglè. E sib mesye ak zam sa yo, se direksyon depatmantal Sid la avèk prizon sivil Okay la. Ransèyman nou pèmèt nou jwenn enfòmasyon sou kijan mesye sa yo opere. E yo gen nan pwojè yo pou yo pran daso komisarya zòn kotyè yo pandan genyen lòt gwoup k ap sot Pestèl ki ap gen nan tèt yo kòmandan Guy Philippe, alò yo pa di kòmandman Guy Philippe, ki ap gen nan tèt yo Guy Philippe. K ap gen, yo presize sa nan nòt la, yo mete sa nan nòt la, k ap gen nan tèt yo Guy Philippe. Y ap pase pran komisarya Kanperen epi pou yo antre nan vil dè Kay. Konsa, direktè polis la, nou mande w, paske nou pa gen ni minisyon la, nou pa gen ni zam, nou mande w asistans ou, fè tout sa w kapab, e si l posib pou w fè yon seri de nèg nan udmo ki baze Gresye, pou yo vin ranfòse efektif nou gen la a, fè sa prese prese pou nou, paske sitiyasyon an konplike. Lè n jwenn nòt la nou menm, nou antre an kontak avèk lansyen senatè eli de la Grandans, Guy Philippe, paske non n site, pou nou mande l èske l wè nòt sa a, e, paske non l nan nòt lan ki di li nan tèt on gwoup tou k ap soti Pestèl e ki pral atake Gran Sid la. Senatè Guy Philippe, nou kontan rejwenn ou Mikwo Verite pou maten an. Bonjou, kòman nou ye? Bonjou, bonjou, nou la n ap gade. Kòman ye nou menm? Bon, e kenbe n ap kenbe fas a sa k ap pase nan peyi a aktyèlman. Èske ou gen chans wè nòt la, nòt ki an sikilasyon pou le moman la? Wi, wi, m gen anpil zanmi m ki voye nòt la pou mwen. Donk, m wè se yon nòt ki ekri avèk anpil lejète. Donk, m pa, dayè m panse se yon fake. M panse l pa bon. M panse se pa vre, pa gen okenn direktè ki te kab fè sa. Amwenske direktè a nan konplisite avèk gang, avèk bandi pou livre Okay. Ah bon? Paske jan nòt sa w di l la la, ou di l men ou di ou asire w ou wè 33 nèg lourdement ame nan zòn kot la, ant Lèzanglè e Ti Anpil presizyon. Epi w di gon lòt gwoup k ap atake w pa Kanperen. On ekip ki pral antre Kanperen avèk Guy Philippe nan tèt yo. K ap sot Pestel. Ou pa gen minisyon, ou pa gen moun, voye kèk moun pou ou. Se tou di nèg yo pa Vous suivez Micro Se menm jan nèg yo livre Mirbalè dènyèman. Se menm jan nèg yo livre Mirbalè dènyèman, yo livre tout zòn nan kapital la, yo vle livre Latibonit nèt, yo vle livre Nò, yo vle livre Plato Santral, tout kote. Donk pou ou menm se son fason nèg y ap, son mizanplas k ap fèt la menm pou livre Okay? Si nèg yo se mizanplas y ap fè pou yo bay. Pwoblèm koneksyon. Senatè Guy Philippe, byen pozisyone w pou nou, nou mal tande w. Alo? Wi, nou tande w klè la, nou tande w la. Ou klè wi. Ou mèt avanse, se bon. Tande, ki enterè nan batay politik n ap mennen pou n sove Ayiti, retire Ayiti nan sa l ye a la? Ki enterè mwen menm nan tèt mouvman ke n ap mennen an, revolisyon an, nan fren an, nan tout bagay sa yo, pou n ta vin antre nan yon bagay konsa? Donk, se oubyen komisè sa, si l ekri l vre, oubyen se yon manti, men si l ekri l vre, se ke misye siman li an konplisite avèk bandi ame pou livre le Sud, menm jan yo sot livre Mirbalè. Paske Mirbalè, ann antann nou, se livre yo livre l. Tankou yo livre tout zòn nan kapital la, tankou yo livre moun nan Latibonit. E se sa y ap fè. Se yon kanpay fè tout moun pè, fè polisye pè. Lè w kanpe w di ou pa gen minisyon, ou bezwen pou yo voye moun pou ou, ou tou voye yon sinyal pou di ou pa kanpe sou anyen. Atake. Mwen, mwen vle di pou moun Sid, M vle di ak tout moun ki Sid, ki nan Okay, pa okipe mesye a. Mesye sa yo, si se vre, se manti y ap bay. Ou demanti tout sa ki di la e swadizan ki gen rapò dirèk avèk ou, ke ou di ou non, ou nan tèt yon kòmando, ou nan tèt otan de. Men byen si. Ou pa wè se panike yo panike, pèp la kanpe, yo nan Kanapevè, tout kote y ap reklame yon lòt Ayiti, pèp la tout kote di sa, sa fini, fòk pouvwa sa ale, fòk sistèm nan kraze. Alo? Alo, alo? Moun pa pè, y ap simen le kawo. Se sa, se sa y ap fè la wi. Se sa y ap fè la. Pa gen, m ba w garanti Telfort, ou konnen mwen menm lè m ap fè yon bagay m fè l, e m di m fè l. Pa gen okenn bagay konsa pyès. E moun Sid pa gen okenn, pa okipe okenn ti delenkan, ke l te gen inifòm sou li oubyen pa gen inifòm sou li, k ap vin fè n panike. Dayè, se responsabilite yo pou yo bay moun sekirite nan peyi a la a. Yo pa menm kab bay moun Savyen, moun tout kote sa yo sekirite. Yo pa menm kab ede moun Mirebalais k ap pase nan je, nan tou je zegwi aktyèlman la a. Yo pa kab ede moun nan kapital la. Bandi pran tout kote. Yo pèdi la repiblik. Kounye a pou ap vin fè. Senatè Guy Philippe. Le senatè Guy Philippe. Pa okipe yo tande. Senatè Guy Philippe. Pa okipe yo, se divèsyon. E ankò, Divèsyon k ap fèt. M ap di w Telfort, divèsyon. Ankò yon fwa m ap di w lapolis nasyonal Dayiti pa ènmi m. Se pitit mwen yo ye. Dayè m met dan nan bouch yo, m aprann yo batay, m fòme l, m batay anpil pou polis sa a. Jodi a la si polis la pa kab fonksyone, se akoz de enkonpetan ki nan tèt li yo. Moun yo mete pou bay peyi a sekirite ki pa konpetan. E yo te dwe wont e yo tout te dwe demisyone deja. Lè w wè pou 3 ka kapital ou a tonbe nan men bandi ame, lè w wè Latibonit la a, ou pa kab fè anyen, lè w wè Mirbalè sot tonbe jan l tonbe a la a. An tout desans. Men, Senatè Guy Philippe. Kote direktè lapolis, kote dcpj, kote yo tout kòmandan yo te dwe bay demisyon yo, bay moun ki kab bay sekirite a plas yo. Donk, jodi a la a, pou yo eksplike enkonpetans yo, yo di w, e pa fòt mwen non, se ansyen senatè Guy Philippe, yon ekip nèg, epi enbesil yo tou di w, yo pa gen moun, yo pa gen minisyon. Èske yon peyi, èske sekirite yon peyi ka nan men pil enkonpetan sa yo? Èske Ayiti ka kontinye nan sa l ye a la? Men, senatè Guy Philippe, etan done ke nou wè non w ekri nan nòt lan kòm moun ki t ap soti Pestèl avèk yon gwoup ki pou pase al pran Kan Peren, pou al rankontre lòt gwoup yo, Èske kounye a la, èske w wè nan sa yon sòt dentimidasyon? Èske w pa pè pou yo ta arete w tou, si w ta nan tèt gwoup ame k ap mache pou al pran komisarya Kan Peren? Kòman w wè sa a? Premyèman, m ap di w, si se te pou arete m, se pa yon jou k pase ke nèg sa yo pa ta anvi arete m. Kòman? Si se te pou asasinen m, se pa yon jou k pase, pa gen yon jou k pase ke gouvènman sa a pa ta renmen arete m ou asasinen m. Ann pa bay tèt nou manti. Nèg yo konnen ke jan m kanpe a la, m se ènmi pou yo. E m se ènmi pou pouvwa sa a vre. Mwen pa renmen pouvwa sa a paske l ap kraze peyi m. Yo kab di ke Guy Philippe ap konplote kont pouvwa sa a. Wi, m ap konplote kont pouvwa sa a. M pa vle pouvwa sa a. Li pa bon pou Ayiti, li pa bon pou pèp nou. Ou afime ke w ap konplote kont pouvwa a, Senatè Guy Philippe? Responsabilite l. Senatè Guy Philippe. Padon? Ou afime, ou di ou menm, wi, w ap konplote kont pouvwa a? Pa gon sèl segonn ki pase m p ap konplote kont pouvwa ilejitim e ilegal sa a. Ou klè sou sa? L ap kraze peyi m. Ou pa pè pou deklarasyon sa a, tankou si yo tande w ap fè konplo. Se konplo kont la sûreté de l'État, wi, ou pa, ou konn sa sa vle di. Di yo met manda konplo kont, di yo met manda pou mwen, yo mèt met manda mwen depi jodi a, jiskaske Jezikri tounen. Sa pa regade m. Di yo met manda. Ok. Men peyi a pa kab rete nan men pil enkonpetan sa yo ke anbasad amerikèn ak caricom enpoze peyi a. Ok. Kòman nou kab, kòman nou kab anvizaje. Suivez Micro Senatè Guy Philippe, kòman nou kapab anvizaje materyalizasyon konplo sa a ke ou menm ou di w ap fè, piske se yon pouvwa ou di ou pa vle wè? Kòman nou kab wè materyalizasyon an? Kòman l ka fèt? Sou ki fòm ke l ka vini? Sa se sekrè? Chak Chak jou pa m toujou mande pèp mwen se li k pou ede konplo a ateri, se li k pou pran lari, se li k pou di sa k fè l mal, se li k pou mache e panike tout estrikti e pouvwa sa a, sistèm sa a. N ap batay kont 219 an yon sistèm pran peyi nan gòj, ap kraze yon peyi. Se nòmal pou yo pè, yo panike. Men jodi a la nou pi pè ke tout tan. Ok. Donk la se panik e maten an, m p ap ba w manti, deklarasyon sa w fè la, senatè Guy Philippe, deklarasyon gwo nèg, ou klè, ou konfime, ou klè sou sa, ou nan konplo kont sa ki la a. Yo pa bezwen panike w, ou klè sou sa ou menm. Sa, m pa, yo pa Li jis pa di nou ki fòm konplo ap pran. Wi m nan konplo. M vle di yo wi mesye m ap konplote kont pouvwa sa. M pa vle pouvwa sa, paske l pa bon pou peyi m. Vous suivez Micro Vérité. Men lapli ap tonbe la. Men lapli ap tonbe la. Kote moun yo ap dòmi? Tèlfò kote moun sa yo ki sanzabri jodi a ap dòmi nan tout lapli k ap tonbe depi yon semèn la? Èske yo janm panse a sa? Yo janm panse a moun sa yo k ap soufri? Alo? Wi, n ap tande w, wi. N avèk ou, n avèk ou. Alo? N ap tande w trè klèman la. Èske yo sonje, yo wè ki eta moun Mibalè sa yo podyab, ki strès ki ka nan kò yo? Èske yo wè yo konprann ke moun Latibonit jan yo pè, moun Okap, moun Gonayiv ke nèg yo di yo pral atake, ou wè jan yo kab pè? Kounye a sa pa ase pou yo, yo vle fè moun Okay panike, di ke se Guy Philippe. E tout moun konnen ke tout vi m se pou pèp la, avèk pi piti yo ke m batay. Enben si moun y ap kouri la, Senatè Guy Philippe, Y ap di se ou menm k ap fè yo kouri wi, y ap di se ou k nan wout, y ap di yo men Guy Philippe ap vini, retire kò nou paske se sa nòt lan di. Yo pa di w nan tèt 33 men w ap sot Pestel. Nou p ap mande w kote w ye, nou p ap mande w kote w ye men kijan sa, kijan sa, kijan sa ye bò lakay ou zòn Pestel? Èske w wè moun yo nan kouri, èske moun yo pè w? Kijan sa ye kòm moun yo di ki nan tèt gwoup la? Mesye pwofesè, Yo toujou di l, yo toujou ap pale m mal, se pa jodi y ap pale m. Ranje, ranje fil la pou nou. Nou pa dwe pèdi yon segonn nan sa k ap di a la. Waw. Entènèt k ap bat nou la. Nou pèdi ansyen senatè Guy Philippe. Senatè Guy Philippe, ou la avèk nou? Guy Philippe pèp la renmen? Ou la avèk nou? Alo, alo? Donk, mesye mwen m ap di nou. Alo? Alo, alo, nou sot pèdi w la, sot gen yon koupi, m pa konnen si w ka reprann dènye mo yo pou nou. Alo? Wi, n ap tande w. M pa konnen, alò sot gen yon koupi la, ou tande nou la? Ou tande nou byen? M tande w trè byen, wi, ou menm. Alò, la m resevwa w, sot gen yon koupi nan kominikasyon an, m pa konnen si w ka reprann dènye mo yo pou nou. Wi, mwen t ap di w Telfort, depi 20 tan y ap dyabolize m. Guy Philippe se Pablo Escobar, Guy Philippe se drug dealer, Guy Philippe se teworis, Guy Philippe pa bon. Yo pa janm poze tèt yo kesyon poukisa pèp la toujou renmen m, toujou atache avè m, poukisa pèp mwen fè m konfyans. Moun Okay fè m konfyans, moun Sid fè m konfyans, e mwen menm Guy Philippe m di yo sa e pa vre. Se pa vre ke an oken ka Guy Philippe p ap vin fè kont enterè pèp la. Donk ke yo sispann pale. Mobilizasyon ke ki lanse nan peyi a pou mèkredi a, se pou tout moun leve kanpe pou n fini ak sistèm sa. Se sa k panike yo. Se sa k fè yo pè. Donk ou menm ou kanpe dèyè mobilizasyon sa ki genyen la, moun Kanapevè ou tande lòt zòn ki lanse pou mèkredi, ou menm ou kanpe dèyè mobilizasyon sa? Mobilizasyon an m dèyè, m ap fè tout sa m kab pou mobilizasyon an rive tou, tout kote, tout lòt kote tou, nan Jeremi, nan Grandans, nan Okay, nan Sid, nan Tigwav, nan Miragwàn, m ap konplote pou nou mete gouvènman sa atè. Fòk Ayiti gen de moun serye k pran. Bèl bagay pou nèg kanpe pou di wi, m ap konplote kont vagabon sa yo. 9 vòlè an tèt on peyi, konplisite avèk klas politik pouri, avèk anbasad pouri, pou on peyi y ap lage l nan on twou. Epi kounye a yo pa vle ke nou di nou fatige. Nou fatige. Nou fatige e nou vle chanjman. E fòk nou jwenn chanjman. Donk si nèg yo vle met manda, bon okontrè m ap di yo silvouplè met manda. Di Guy Philippe ap konplote, paske se mwen k di nou l. Se pa moun ki voye di nou l. Mwen menm mwen di n m ap konplote. Ou mande yo met manda dèyè w? Wi, yo mèt met manda. Lè yo pa met manda, m pa alèz. Di yo met manda yo a. Bon, antouka, mèsi anpil, senatè. Nou te oblije fè kontak avèk ou sou nòt sa ki an sikilasyon sou rezo yo. Bon, k ap sikile. M ap rasire, Telfort, m ap rasire moun Sid yo pou m di yo se pa vre. Se pa vre. Ou pote yon demanti fòmèl maten an sou nòt sa k ap sikile a. E pa vre. Ba yo di gen 33 nèg ame nan kot Sid la, e manti. Se manti. Alò, m gen dènyè kesyon an. Manti, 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 manti. Senatè Guy Philippe, dènyè kesyon m ap poze. Ban m eksplike w. Wi, non, non, bon m fin poze w kesyon sa w a tou reponn, Senatè Guy Philippe. Ou konnen gouvèneman li dekrete leta dirjans sekiritè. E m konnen w se nèg ki konnen kesyon syans politik ou trè byen. E non, bon m fini a kesyon an. Senatè Guy Philippe, bon m fini a kesyon an. Ou konnen, paske ou konnen se medya n ap fè, e se sou radyo a ou lanse l ou di ou menm mobilizasyon 16 avril, bon mesye yo rele l mercredi des cendres, m pa konn nan ki sans cendre lan, si se nan sans figire oubyen nan sans pwòp, e se yo menm ki lanse l, e ou pa pè pou w al anfrenn prensip eta dirjans sekiritè ki kapab fè yo kraze manifestasyon an nan ze, e menm ou menm ki mande moun Sid, moun Grandans pou yo mobilize, pou yo mache pran w, pou yo arete w? Alo? Mwen menm mwen mande pou tout moun pran lari, pou tout moun manifeste. Tout kote nan peyi a. Non men nan leta dirjans sekiritè, èske yo ka manifeste? Toupatou, nan tout dis. Nou nan leta dirjans sekiritè. Se pa menm moun k ap fè ensekirite nan peyi yo? Ah ok. Kiyès ki lanse eta dirjans la? Se pa menm nèg k ap vòlè kòb peyi yo? Se pa nan 9 nèg gen 3 k vòlè ke tout moun konnen e lòt 6 yo se lòt 6 yo se. vòlè tou? Se pa lè bagay sa tonbe kote tout Pòtoprens tonbe, tout Plato Santral prèske tonbe, Gonayiv panike, Okap yo di yo pral atake Okap, kounye a menm yo menm ankò y ap panike pèp nou nan Sid. Alò pou yon nèg ta vin okipe moun sa yo k ap pale, kisa yo di pou tout moun sa yo ki nan lari a? Kisa yo di pou tout moun sa jodi a lapli ap mouye, ap kraze yo, ap viv nan labou? Kisa yo di pou moun Mibalè? Kisa yo di pou moun Savyen? Donk di nèg yo fèmen bouch yo e ret tann sa k ap rive a. Paske nou p ap tolere sa a pou yo. Nou p ap kanpe sou presyon ni nèg isit, ni nèg etranje, ni anbasad k ap vin bay presyon pou pil ti vòlè sa yo. N ap kanpe, n ap mobilize kòm pèp. E mèkredi, m ta swete ke jan yo di la, pou pèp la mache anfòm e kòrèk e pou nou fini ak sa yon fwa pou tout. Èske n ap wè w? Senatè Guy Philippe, èske n ap wè w avè nou, avèk foul la mèkredi a? Èske w ap la oubyen w ap lwen, w ap nan tèt yon lòt foul? Konnen m p ap pa poze w kesyon sa a. M ap toujou la. M pa janm pa la depi gen batay. M ap toujou la. Men tout moun konnen, tout moun k ap tande m yo konnen ke mwen menm, m se ènmi nimewo 1 sistèm sa. Mèsi, Senatè Guy Philippe. Bòn joune. Bsap 7 fevriye 2024, e pa gon sèl ankèt ki fèt sou sa. Pa gon sèl moun ki arete sou sa. Tout moun wè kòman lapolis Jeremi, paske m lanse yon manifestasyon, tiye 6 inosan nan vil Jeremi, bagay ki pa janm fèt. Kòman yo tiye yon jenn gason nan Wozo. Kòman moun ap mouri nan Wanament. Tout moun wè l. Donk pou sa, pou sekirite, ou pa kab konn kote egzakteman m ap la. Men m ap la. E m mande pèp la sòti. Si w pa sòti, si w pa fè sa pou w fè, pa vin plenyen nan tèt moun. Sa vle di a nenpòt kèl moman de la durée nan manif la m ka wè w parèt. Paske w di w ap la. Pa gen danje. Mèsi Senatè Guy Philippe. Bòn fen de journée. Nou rive nan fen emisyon an. Nou te kontan genyen w nan mikwo nou. Alò, l ale. Se te lansyen senatè eli de la Grandans. Senatè Guy Philippe, ansyen komisè de polis egalman. Ki pote yon demanti fòmèl e fas a nòt sa k ap sikile sou rezo yo. Li, bon, fotil byen ke nou te remonte a konsène a, nou te fè apèl la pou n gade e reyaksyon pa l sou nòt sa k ap sikile. E gen anpil, anpil bagay ki di sou nòt sa a. Pa ti nòt non. E se pa de koze. M pa konn si w ka reli nòt la pou nou pandan n ap fini ankò. Tanpri, reli l pou nou. Paske n ap fini konsa. M gen plan la pou m al Okay nan jou yo la. Bon, m pa pral ankò. Reli l pou nou. Depi m wè nòt sa a, m pa pral ankò non. Ou konprann? Au directeur général de la police nationale d'Haïti. Monsieur le directeur général, le soussigné s'empresse de faire parvenir à votre office les informations d'urgence d'ordre sécuritaire du département. En effet, suite aux rumeurs persistantes sur la présence des individus armés sur la zone côtière du sud du département, le service de renseignement du département a pu obtenir la véracité de ces allégations. Donc, ils sont au nombre de 33 individus lourdement armés qui sont basés entre la commune de Tiburon et les Anglais. Ils ont pour cible la direction départementale du Sud et la prison civile des Cayes. Nos renseignements ont permis d'avoir des informations sur le mode opératoire de ces malfrats. Ils projettent d'attaquer de la manière suivante. Prendre d'assaut les commissariats de la zone côtière, pendant que d'autres qui viendront de Pestel, sous la direction de Guy Philippe, vont faire de même à partir du commissariat de Camp-Perrin afin d'atteindre la ville des Cayes. De ce fait, monsieur le directeur, étant en nombre réduit en munitions et en armement, le directeur départemental sollicite votre assistance à tous les niveaux afin de faire face à cette situation, sans oublier un retrait temporaire de l'équipe de l'UDMO basée à Gressier dans le but de renforcer l'effectif sur place. Ces informations vous sont soumises aux fins utiles. M gon kòmantè sou nòt sa a. Ann ale. Paske pou mwen, nòt la danjere. Nòt la trè danjere. Trè danjere. Paske w ap fè kominikasyon e sekirite. Se kesyon estrateji. Gen 3 enfòmasyon nòt la bay ki trè danjere. Yon bagay konsa pa ta dwe sòti ditou. Deja, nòt la di yo a kou de minisyon e dam. Sa vle di yo tou di malfra yo. E sa senatè a sòti la. E nòt lan piblik. Nòt lan piblik. Dezyèm eleman. Nòt lan piblik. Dezyèm eleman, li di UDMO ki te baze a Gresye, e nou konn poukisa yo baze a Gresye. Se paske gon fwon deja a Gresye k ap menase Leyogàn. Egzakteman. Donk se rezon sa k fè UDMO sa yo te la. Donk yo kanpe an barikad. Donk si w di kounye a, ou tou di otomatikman retrè, sa di ou tou voye enfòmasyon, ou di ok, baryè lib Gresye. Baryè lib. Ok? Mentnan twazyèm enfòmasyon ki, pou mwen ki trè grav, e kèlke pa, si de bagay konsa genyen de tout gen tout mwayen de kominikasyon ke direksyon jeneral, e direksyon jeneral la kapab kominike avèk yon direksyon depatmantal. Pa bliye nou nan kesyon dè fòs de sekirite, etsetera. Donk nou konnen gen tout mwayen de kominikasyon. Donk pouri sa ki sòti byen rapid, epi sa li gentan pran lari. Donk mwen m panse, mwen m panse, mwen m panse, kèlke pa, dabò, e m panse senatè a gen de bagay li di la ki trè trè enteresan sou sa, sou kesyon aspè livrezon an. Men lòt bagay tou m ap gade, e nou nan yon moman ki ekstrèmman difisil nan peyi a la, nan dènye jou sa yo. E avèk la priz de Mibalè, de Sodo, e gen de menas k ap fèt sou Senmak, sou Gonayiv. E pa bliye enfòmasyon m ba ou sou Benè a, se enfòmasyon verifye. Si w vle, se les grandes villes k ap tonbe. Ok, les grandes villes k ap tonbe. Mibalè a se yon ne estratejik, e vrèman estratejik. Dayè, si w fè istwa Dayiti, w ap wè nou, w ap wè nan diferan batay ki t ap mennen, swa antre les Français, les Espagnols et les indigènes, w ap wè Mibalè te toujou gen yon wòl estratejik. Sa vle di, depi w tande yo travèse, yo pran Mibalè, enben Latibonit lan se yon boulva li ye pou ale vè le nò. Ok? E ou gen 3 posibilite pou ale vè le nò apati de Mibalè. Ou kapab ale, ou pase pa Latibonit vè le nò, oubyen ou pase pou al travèse Dondon vè le nò, apre sa ou antre pa Rankit. Sa vle di tout sa, oubyen ou ka redesann tou Sen Rafayèl, Sen Michèl epi Gonayiv. Donk sa vle di, se yon ne estratejik ki tonbe la. E Sodo ki vin tonbe ankò, se trè estratejik. Epi kounye a, ou wè nòt sa k sòti sou le sid. Sa vle di, se ouvèti don nouvèl fwon. Deja lapolis la pa t gen kapasite, bon, swivan, antre lè gimè, m mete l antre anpil gimè. Kapasite de repons. Paske m ap gade, m ap gade kapasite, m ap gade kapasite e lè gen de bagay ki ap fèt, ki menase, m ta ka di de gwoup byen espesifik, fason ke yo reponn. Men lè se popilasyon an, nan fason ke yo reyaji, men m pral di, si gon lòt fwon ki vin ouvè la a, enben se kèlke pa pou di bon, men se lafen anfèt. Se fini. Wè, se lafen. Paske pou mwen menm, m te gen yon dout sou Mibalè a. M te tou ap di, men m pa kwè Mibalè ap tonbe. M te tou ap di tèt mwen sa. E m pa kwè l posib. Epi ou wè se fasil kòm yon chato de kat, epi l tonbe. Mentnan jodi a, si gen sa, ou sot ba yon enfòmasyon la sou Benè a, ok? E mentnan sou sa k ap vini sou le sid, e kote yo di w yo degani Gresye, e depi w di w degani Gresye, ou di ok, gon boulva kounye a pou Leyogàn. Donk sa vle di nou ka konprann sa k ap fèt la. Donk mwen m panse ke jodi a, pa rapò ansanm avèk sa k ap pase nan peyi a, m pa konn kiyès nan nou ki te di sa talè a, ki te di fè dezòd, fè dezòd oubyen n ap kraze peyi a nèt etsetera. Mwen m panse ke vrèman nou pa ka kontinye kraze paske pa gen anyen ankò pou n kraze. E finalman moun ki te di kraze yo, m ap tann. E mwen m panse sa Telfort, si moun yo te itilize mikwo laprès pou yo te di kraze kraze, jodi a m panse fò yo itilize menm mikwo sa a pou yo vin fè mea culpa yo. Sètènman, mwen m ta renmen de lidè politik ki t ap di kraze peyi a, kraze peyi a, kraze l, kraze l. Jodi a, èske yo satisfè? Bon, petèt gen dwa se objektif yo tou, yo te gen dwa nan plan an. Èske yo satisfè de deblozay ki fèt la a? Oubyen, De jan l kraze a. oubyen èske y ap vin fè mea culpa yo? Men y ap jwi de kraze a la. Non, trè byen, y a di de moun la ki jwenn de kontra jite, epi y ap byen viv, etsetera. E an menm tan, e se sa ki danjere a Telfort. An menm tan, yo nan pouvwa, an menm tan yo nan opozisyon. Sa di, yo nan pouvwa, y ap jwi, yo tou nan opozisyon, y ap prepare kabann yo. Paske yo konnen yo tèlman ap mal dirije, sètènman pouvwa yo ladann nan li trè efemè, li pral tonbe byen rapid, enben yo tou al tann nas yo nan opozisyon pou yo ankò yo re la. Non, pa gen opozisyon la, non. Se fini. Pa gen opozisyon non. Wè gwoup moun sa yo, Marenson, nou mèt kwè m, se fini. Pa gen opozisyon. Ou panse yo fini? Non, se fini. E gon lòt bagay m ta pral di pou m fini. Pa egzanp, te senatè a te di ke pèp la, etsetera. Men pèp la, malerezman, se pa mwen ki te ka. Ou pap dakò, men menm mwen m di w se fini. Se fini. Malerezman, se Telfort avèk Nerilus ki t ap poze kesyon. Men lè senatè a di pèp la, si pèp la pa goumen, etsetera. Men pèp la pran nan an otaj antre de fe. Il y a d'abord les hommes armés, sa ki pa gen inifòm, ki pa legal yo. E yo gen les hommes armés legal, sa ki gen inifòm yo, yo pran an otaj antre les deux feux. Mentnan kounye a, se ki chwa pou l fè? Paske li pa ka batay sou tou lè de fwon yo an menm tan. Èske l ka alafwa ap batay avèk moun ame ki ilegal yo, an menm tan pou l ap batay avèk moun ame ki legal yo? Mentnan se ki chwa li pral fè kounye a? E se domaj ke m pa t, bon, se pa mwen ki te gen aksè poze kesyon, pou m te di poze kesyon sa pou senatè a te ka di nou kòman l te ka fè sa. Bon.